Ou popilè pase m? Ret la pou wè lè sa k pral fèt la sa m ap ye. Pou mwen menm. M di w ret la w ap wè. Ah, m p ap okipe w. Gade, wè. Konkou foto a. Non. E mwen k ap premye. Depi w chanpyon mwen menm, m ap denonse l. Yon ti bagay lakay ou yo ye. Bonswa. Bonswa bèl madam. Ok. Seyans kesyon repons lan fèt pou ka pwouve jan nou bèl nan foto yo, èske se konsa nou bèl anndan. Ok, pou kòmanse, m ap mande nou prezante nou silvouplè. Bon, mwen menm, mwen se Swèl. Tout peyi a konnen m nèt. Tout Ayiti, ou konprann? Epi m se sikològ, psikyat, tout psi yo ye mwen menm. Oh! Sa w genyen? Kilè w aprann yo? Epi tou m abite Ayiti. Ou konprann? Depi w rive Ayiti, ou mande pou Swèl, ou pa pa jwenn li. Depi kilè? Ou genlè panse m san adrès menm jan avè w. Mwen menm se Byasou. M p ap viv Ayiti, men m aprann agwonomi, kisa ankò, enjenyè. Oh, size wi, si m ri. Sa w aprann? Talè, m pran twazyèm wi. Medsin. Tou le twa bagay sa yo, m espesyalis ladan. Ki lè w sot andeyò? E ou m ta mande, tande sikològ, ba. Respè tande frè m. Ok mesye ok dezyèm kesyon nap pati pou dezyèm kesyon daprè nou menm ki rezon ki mesye silvouplè ki rezon ki fè yon moun oblije pati kite peyi a e ki mezi nou ka pran pou rezon sa yo pa valab ankò. Rèv ou, rèv ou, mèt pale, ay rèv ou. Rezon an senp. Premye rezon an, pou m granmoun, m ap gade moun k ap manje, dlo ap sot nan je m. Granmoun sanwont sa rele. M pa vin fè l lakay ou. Epi tou, ou nan peyi ou pa ka jwenn travay, ou konprann, pa gen sekirite, ou pa ka dòmi alèz. Menm timoun pa ka al lekòl. Ou genlè pa pran sans kesyon an. E pa vi prive w yo mande w non. Yo. E pa vi prive w. Ou ka met misye deyò? Ok, mèsi. N ap pati pou twazyèm kesyon. Ou ka byen pale. Nan tout sa m pral site la yo, kiyès ladan yo ki reprezante yon andikap pou peyi a? Ok. Daprè nou menm, kisa ki ka rezoud pwoblèm sa yo? Sante, ensekirite, edikasyon, anviwònman, elektrisite. Wè nan plas chomaj la, retire l. Mete lafami Biassou. Lè fini tou, misye se yon andikap pou peyi a. Hey! Gade, ou pa ka di m on manman rete l fè 24 timoun. Mwen si m lide m delete sa. Jezi! Sa w itil peyi a? Ou itil peyi a pase m? Ou genlè pa tande sa m ye? Agwonomi, mwen menm. Medsin, enjenyè, tout sa yo nèt, pa banm depanse kòb nan mwen. E pou moun k ap gade m ki fè m pa di w plis wi. Mèsi, nou kanpe la. Yòt pou m bay moun, e sèl li menm k ap gade m wi. Dayè, ou wè pou konkou a e mwen k ap pran. Sa e klè. Ou ka wè sa nan foto a, popilarite m, gen moun dèyè m ki pral vote, ki pral abòne, ki pral fè kòmantè mwen. Ki moun ou gen deyò? Ok, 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 mèsi anpil, mèsi anpil. Ou koupe emisyon sou nou? Mèsi anpil. Pou evite diskisyon, chak postilan ap fè yon videyo sou telefòn yo kote y ap reponn a 7 kesyon sa yo epi voye l ba nou pa WhatsApp sou nimewo sa, 37 34 11 05. Bò lakay mwen, m tèlman popilè, menm timoun ki poko fèt ap rekonèt mwen. Ok, ok, ok.